Mwen renmen pizza. M di, I love pizza. Pa vre? I love pizza. Si m ap di, pa egzanp, li rele mwen. Samantha rele mwen. Samantha calls me. Li rele mwen. Ok? Elle m'appelle. Li rele m. M di, she calls me. Pa egzanp, m te ka di, Samantha, pou m fè nou pi klè, Samantha calls Dukene. Where is the verb? The verb is calls. Kounye a nou genyen Samantha e nou genyen Dukene. Tou de sa yo se non. Ebyen nou pral ranplase yo pa swa pwonon sijè, swa pwonon dobjè. Pa kisa n ranplase Samantha? Pa she, paske se pwonon sijè. Li plase avan vèb la. Pa kisa n ranplase Dukene? On gason. Ann gade. Lè m gen he, m ap vin gen him apre, kòm dobjè. M ap gen la a, Samantha calls him. Him. Sa li him. Samantha calls him. Nou konprann? Pataje videyo yo, vin swiv kou a sou aplikasyon Duke a. You are my friend. Ou se zanmi m. You are my friend. You. You are my friend. You se sijè. Kòman m fè konnen? Se paske l plase apre vèb to be an. Apre are. You are my friend. Kounye a m pral di, mwen renmen ou. Mwen renmen w. Je t'aime. Je t'apprécie. Mwen apresye w. Ebyen, pou m di mwen apresye w, m di I like you. Èske you sa avèk premye you a menm bagay? No. The first you, premye you a, is the subject. It is the subject pronoun. And the second you is the object pronoun. Dezyèm you a se pwonon dobjè. M di, I like you. Pa vre? Renmen w. Ann nou gade fraz anba a. He is my brother. Il est mon frère. Li se frè mwen. He. Kiyès ki he a? Jacques. Jacques is my brother. He is my brother. Mwen pale avè l. M ta di ke mwen renmen pale avè l. I like to talk to him. Paske m ap pale de Jacques. M di, I like to talk to him. I talk to him. Mwen pale avè l. Him. Pa vre? Se him, pwonon dobjè. W ap wè he se pwonon sijè, him se pwonon dobjè. Ok? She is kind. Menm jan n te pran egzanp pou Samantha. She is kind. Elle est gentille. We help her. Nou ede l. Kiyès ki nou? Petèt yon gwoup moun ki ede Samantha. Wè li? We help her. We help her. Her. We help her. Si m te di we help him, èske se de Samantha m ap pale la? Non, paske m di him. Se Louis. Petèt m ap pale de Jacques. Nou ede li. It is a nice car. Sa se yon bèl machin. It is a nice car. Se yon bèl machin. I love it. Mwen renmen l. Je l'aime. Mwen renmen l. Kisa m renmen an? It sa a ranplase car. Nice car. I love, olye m te di I love the car, m sèlman di I love it. It sa a ranplase the car, the nice car. Pa vre? Nou gen we are students, nou se etidyan. They invite us. Yo envite nou. Ok? M di wi, nou. Nan plizyè kanpe yon kote, m di nou se etidyan, we are students. Nou se etidyan. Epi nou di ke yo envite nou. Kiyès ki envite nou? Yon gwoup moun envite nou. They invite us. Yo envite nou. Si m t ap di yo envite m, m t ap di they invite me. Pa vre? Si m t ap di yo envite w, m t ap di they invite you. Ok? Ok. They are funny. Yo amizan. They are funny. I see them. Mwen wè yo. Them. Mwen wè yo. Pa vre? Nou fini avèk leson sa a. Nou pral fè egzèsis nan lòt leson an pou m wè èske nou byen konprann leson sa a. Mèsi tout moun. Duque.